justice de Dieu. Mwen frape. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Criez au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Esprit injistis. Esprit injustice. Se yon ènmi ou ye. Se yon demon ou ye. Espri kè sote. Espri enjistis. Se yon demon ou ye. Aswè a, mwen pa pè w. Mwen bloke w. E mwen limite w. Au nom de Jésus. Antanke sèvitè Bondye, mwen deklare sou lavi nou, mwen pran pwisans ki nan asanm, ki nan lidè yo. Au nom du Sauveur Seigneur Jésus. Kòmanse depi nan pastè a. Mwen deklare au nom de Jésus ke so Sentespri a repoze nan zòn tout kote w pase au nom de Jésus. M deklare lajounen lè w ap pase devan chèf yo, yo pa gen dwa wè w ni lannuit au nom de Jésus. Mwen mete yon so de kontraryete sou ènmi an sou ou. Depi ènmi an wè li pase kote w ye, gen yon so k anndan l ap dezoryante l voye l lòt kote. Gade, pa lafwa, pa lespri. Non, mwen leve men w anlè. Mwen ka pwononse sou ou. Pa lafwa, pa lespri. Mwen detache men espirityèl mwen nan nou te nan prezans Jezi. Mwen desann kounye a. Mwen pran san Jezi. Kounye a, m detache men espirityèl mwen. Mwen detache men espirityèl tout moun ki mete nan asanble a. Nou poze men sou tèt ou tout kote ou ye la kounye a. Ke so sa repoze sou ou. So sa se yon so de pwoteksyon. O non de Jezi. Menm ata zanmi w ki pa ye, ke l pwoteje kote so sa o non de Jezi. Espirityèlman palan, sa k ap pase nan peyi Sendomeng lan, se yon fleyo kontwole pa dè demon. Izrayèl, lè te gen fleyo k ap pase, Dye te pase san anyo a, ki te yon siy de pwoteksyon. Mwen deklare ke anj pèsekisyon sa, ke li pèdi adrès ou o non de Jezi. Mwen deklare ke li pèdi kontwòl ou o non de Jezi de Nazarèt. Mwen deklare mwen echwe kontwòl ènmi an e ke w gen yon kontwòl pou kontwole ènmi an o non de Jezi. E m deklare se pou viv an pè, se pou dòmi an pè, se pou al travay an pè, se pou pran lari an pè, se pou fonksyone an pè, se pou vin legliz an pè, se pou mache ak lafwa, e pou lafwa k anndan w lan avegle tout ènmi yo o non de Jezi de Nazarèt. Leve men w. Geazi rive lè li pè. Alelouya. Geazi twò tranble. Lè Geazi gade l wè kantite sòlda, kantite milye lame k sèkle vil la. Pwofèt la di Geazi, pa bezwen pè, paske miltitid k avè nou yo, i pi pwisan pase sa yo a. E m deklare, fleyo sa a, se yon ane ki vin pou atake w. Mwen deklare, pwoteksyon Bondye pi pwisan pase fleyo.